Ou menm ki ta renmen gen yon kat de kredi online, ou pa konn kòman pou fè, jodi a m pote solisyon an pou ou. Avèk platfòm sa ke n ap gade a la, ki se PGCom, nou kapab guys genyen yon kont an bank online pou nou depoze lajan, e se poko janm sa non. Ki enteresan. Sa k pi enteresan, se ke w ap kapab gen yon kat de kredi vityèl, sètadi yon kat de kredi dijital ke w ap kapab itilize pou achte tout kote w vle sou entènèt la. Ke se swa sou Amazon, Alibaba, Shein, w ap kapab peye piblisite Facebook, sètadi w ap kapab bouste videyo w yo, ok, w ap kapab bouste chanèl YouTube ou, w ap kapab bouste kont Instagram ou, e se poko janm sa toujou non. W ap kapab achte hamburger sou whatever sit Pedidos Jack genyen isit la Repiblik Dominikèn. Ok? W ap kapab achte rad online, fè biznis online, etc. Men sa k pi enteresan toujou a, se ke apati de kont an bank vityèl sa, e kat de kredi vityèl sa, w ap kapab voye lajan pou fanmi w ki an Ayiti atravè MonCash, NatCash, Unibank, epi anpil lòt mwayen ankò. E w ap kapab voye lajan bay tout moun ki gen Cash App, Zelle, e moun ki gen Cash App, Zelle epi Binance ap kapab voye lajan pou ou tou. Èske nou te konn kòman platfòm sa rele? Ebyen platfòm sa rele PGCom. Gen moun ki rele l PG Pay. Ok, ann nou al eseye chèche ansanm kisa PG Pay la vle di. Paske m pa gen definisyon PG Pay la nan tèt mwen. Men kòm etan done m gon machin la, ann nou tape ansanm. Ok, PGCom. Nou pral wè kisa PG Pay oubyen PGCom vle di. Ok. Nou pral wè kisa l vle di ansanm. Nou pral detaye, nou pral dekòtike, guys. M pa vle nou rate opòtinite sa. Paske sa se petèt meyè opòtinite ke n pral benefisye pou ane 2025 la. Wè m zanmi nou anpil, gade yon bon bagay m pote pou nou. Bon, èske nèg yo mete siyifikasyon PG Pay lan la? Ok. M byen kwè PG Pay la vle di, guys, PGCom nan vle di protect, ok, kòmsi l son sòt de protecta, ok, PG Pay. Ok, sa di, li vle di protect gamble, quelque chose comme ça, exchange, ok. Donk se nan ideyoloji sa ke nèg yo rele platfòm nan PG Pay, paske nou gen P a pou protect, ok, e nou gen C a pou commerce, ok. Ok, se kòmsi se yon global exchange li ye, ok. Donk se poutèt sa nèg yo rele l PG Pay. Men pandan se tan guys, nou mèt believe nan sa m di nou an. Nenpòt moun an Ayiti kapab voye lajan ba nou isit la Repiblik Dominikèn sou MonCash e l ap vin jwenn nou sou platfòm nan. Nou menm tou nou ka retire lajan sou platfòm nan pou n voye ale bay fanmi nou Ayiti sou MonCash, NatCash e nou kapab depoze l si nou vle sou kont an bank yo. Menm jan si se kat de kredi yo genyen, nou kapab voye l dirèkteman sou kat de kredi yo. Nou kapab voye kòb ba yo sou Zelle, nou kapab voye kòb ba yo sou PayPal e nou kapab menm itilize platfòm sa a pou nou fè biznis NatCash epi MonCash isit la an Repiblik Dominikèn. Nou menm ki fin aprann tout enfòmasyon sa yo ansanm avèk chanèl mwen an, chanèl YouTube mwen an oubyen ansanm avèk kont TikTok mwen an ki batize Cartiste Designski, kisa nou kapab ban mwen kòm yon rekonpans? On enfòmasyon konsa, se yon enfòmasyon nou ta sipoze peye m pou li. Paske pa gen anyen ki gratis nan mond lan. Men kòm se zanmi m nou ye, m pote l pou nou gratwi. A lechanj, m ap mande nou yon sèvis. Abòne nou ansanm avèk kont TikTok sa a ki batize Cartiste Designski e abòne nou tou ansanm avèk chanèl YouTube mwen an ki batize Eclosion. Ban m yon like, yon kòmantè, epi pa bliye pataje l tou avèk tout ti zanmi WhatsApp, tout ti zanmi Messenger nou yo, tout ti zanmi Instagram nou yo, yon fason pou kont TikTok la epi kont YouTube la ka grandi. Si m grandi, n ap grandi tou, paske objektif mwen se enfòme w epi fòme nou avèk pwofesyonalis nan tout entegralite jan sa ta sipoze fèt. Kidonk, n ap gen pou n rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Mèsi paske w te asiste videyo sa a e mèsi paske w te prete m atansyon. A la prochèn.